M te di l pandan tout peyi an nan yon lòt radyo ki pa t nan emisyon konsa ke fyète ke m pa gen, m rezime l, se ke m pa gen fyète, m pa fyè paske pou m te senatè. Paske lè w ap gade tout sa k ap di, tout sa k ap fèt yo, tout nèg k ap detwi yo, tout moun ki vle detwi yo pou rezon pèsonèl pa yo, epi ou wè se de senatè de la Repiblik k ap detwi w, se de nèg ki gen pwoblèm fanm avè w, se de nèg ki gen pwoblèm politik avè w k ap detwi w, and sa fè, sa retire fyète m. M viv yo mwen menm paske m te fè yon kalkil, m konnen sa k fè m senatè. Se paske gen anpil moun ki te toujou pè enplike yo nan batay politik anndan peyi an. Sa vle di ke gen anpil nèg ki te toujou konprann nan chak depatman yo se bawon depatman yo, yo pa bay jenès la chans epi olye ke kòmsi, gon bagay ke m di anpil moun pa konprann li, olye ke kòmsi m ta di w yo pèmèt ke gen moun ki emèje, kòmsi jèn gason, jèn fanm ki fè Syans Po oubyen ki kapab fè de gwo deba, bagay sa yo, epi y ap chache de nèg ki popilè epi pou vin esklav yo nan palman. Lwa, e m ta ka di, des éléments anndan puzzle la. Men lè n ap pale de yon ankèt kounye a, yon ankèt, yon ankèt, lapolis, lajistis, sa se de bagay ki diferan. Sa vle di ke li pa jis chita sou sipitasyon, li pa jis chita sou alegasyon. Pa egzanp, yo genyen des faits. E youn nan bagay yo, se ke se rapò ke yo jwenn ki devlope ant ou menm e yon chèf de gang de renome, m ta ka di, Arnel Joseph. Sonje lè bagay sa fè eskandal, yo te poze w kesyon an, èske w gen de rapò privilejye avèk misye? A yon sèten moman, w te ezitan, jiskaske w vin konfime wi w te konn pale a misye. Jodi a, an nou fè laverite jayi sou kesyon sa a. Ki rapò w devlope avèk Arnel Joseph? Fò tout moun konnen, sitou nèg ki fè dwa anndan peyi an, nèg ki gen gwo konesans, konnen kijan yon rapò, kijan ankèt fèt, ankèt jidisyè, kisa li ye. Sètadi ke lè ke gon rapò k ap fèt, yon ankèt lapolis ap fèt, e fò ke li remèt li bay yon komisè gouvèneman ki ka pèmèt ke lajistis li menm li gon jan ke l fonksyone ankèt. Men, si w gade rapò sa, ou wè se pa yon rapò lapolis, se yon rapò politik ke li ye. Se yon rapò politik, paske lajistis poko resevwa rapò lan, epi dwa imen gentan genyen l, epi tout moun gentan genyen l, a 98 pousan, yo gentan jije m, m gentan kidnapè, san ke lajistis poko pwononse l. Ou te konnen ke nan nenpòt ki peyi sou latè, senatè, yon rapò gen dwa sòti, jounalis gentan gen posibilite jwenn eleman ladan l, paske se travay mwen kòm anketè. Se travay mwen kòm envestigatè. Pou ke m gentan jwenn yon scoop, pou ke m gentan jwenn li. Sa vle di ke li pa yon peche non sa. Non, li pa yon peche, men m dakò. Men kounye a n ap pale de enstitisyon. Jounalis la se yon bagay nòmal. Ou ka gentan gen scoop la, ou ka gentan gen. Absoliman. Se klè, m dakò. Men kounye a la tou, yon DG lapolis, sa vle di ke pa ka al chita devan yon komisyon jistis, epi kounye a pou l bay yon rapò. Kote fòs enstitisyon nou ye, la fyète m bay a nan mitan nou. Kote m ye la fyète m bay a. Paske mwen m gon pwoblèm, gen de pwoblèm pèsonèl. Sa vle di ke ki ni youri ni senatè gen pwoblèm pèsonèl avè m. Ke nou pa, pi devan nou pral gade. Prezan m ap di popilasyon an, prezan m ap di lapolis, m ap di lajistis, m ba yo defi. M mete yo an defi, m mete tout jidisyè, m mete yo an defi nan tout rapò ke Senatus gen, kote l konnen l konnen l lan, m konnen m konnen l genyen l tou. M gen tout sa l gen yo, ni sa l al pran, ni kay Jedeon, moun ki ba yo, m genyen l tou. Ok? Sa vle di ke jan l al pran l lan, m te konnen. Avan Anèl al enstale l Machan, èske yo janm wè ke mwen m te konn pale avè l? Apati de ki lè Apati ou devlope rapò a misye? Lè misye retounen Machan. Sa vle di ke youn nan rapò ke w devlope a misye yo se pou pwoteksyon fanmi sa yo? Pa pwoteksyon fanmi sa yo sèlman. Fanmi m vin aprè. Gran Sentèvè vin aprè komin nan. M toujou aprè. Ok. Men ban m retounen sou 110 mil dola. 110 mil dola m pa konnen de sa sèlman m konnen m prete 10 mil dola ameriken. Paske sèl sa mwen konnen moun y ap pale avè m. Anfèt, fò m di w ke gen de jou, se vwazin mwen y ap pale avè m, l ap mande m si m pa jwenn yon bagay anplis, chache pou yo. Sa, madanm nan fè de twa jou l ap pale avè m, pitit mwen degaje w, w pa bezwen pè n ap remèt ou kòb la. Chache pou mwen, m di, a manmi m ap fè de twa apèl pou ou, m ap rele de twa moun. Wi men pwoblèm nan, Garcia, se lefèt ke yo jwenn telefòn ou te an kominikasyon, non sèlman avèk Anèl nan moman an, men dezyèmman, yo jwenn telefòn ou avèk moun ki te la ki t ap fè negosyasyon yo. Moun yo, si y ap tande la, m gen enpresyon pou madanm nan ka mete m alèz pou m chache kòb prete pou li, paske m te di l m pa gen, li fè m pale avèk ADM nan, ki se moun vrèman ki ap negosye avèk kidnapè yo. Tout à fait. But, epi m ap di misye ke, paske lè moun nan gen pwoblèm, lè l di m ADM, m kwè, m si ke, m pa konn si mete l nan rapò la, moun ke m te pale avè l, m panse, m pa sonje, k ap negosye a moun yo, se te administratè mesye a. Pou l ka asire m ke m ap, l ap remèt mwen kòb la, Yo fè m pale avè l. E m ap di misye ke m ap fè tchèk pou yo. M ap di misye, m ap fè tchèk pou yo, m ap fè tchèk. Ou konprann? E gen 3 senatè nan Latibonit, men poukisa sa avè w Anèl close? Anèl pa close avè m. M pral di yon bagay la. Mwen si ke m ta renmen met radyo a bò kot Anèl pou l tande. Mwen si ke Anèl pral reponn. Mwen si ke Anèl ap tande l. Pou listwa e pou laverite. M poko janm wè Anèl konsa devan zye m k ap pale avè w la. M pale nan telefòn avè l. Kisa w konnen de pataj ranson an? Paske finalman m bezwen konnen èske dabò 110 000 dola te vin kolekte? Yo vin jwenn kòb la, selon enfòmasyon w genyen. Piske kèlkepà si w ap ede yo, ou dakò fò w. Non, si m ap ede yo, se nòmal. Se vwazin mwen yo ye. Nan ti komin pa m ke m te genyen. Epi pa bliye ke m di yo, m ap chache pou yo. Sa vle di m ap fè tchèk tou. Paske, gade, m gen, m la depi 16 an avè yo. Vwazinaj se fanmi. Sa vle di ke si pou m te rive yon kote, se yon bagay m te gen pou m met nan plan, yon pwoblèm ke m te gen pou m te, m t ap jwenn li. Sa vle di ke la tou, mwen menm tou, m te vin konsène paske se vwazinaj se fanmi. Ekip li konn al dòmi lakay ou, anndan. Se sa. Non, sa di tou. E m kwè w tande sa. Ke Anèl konn al lakay ou tout bagay. Enben, yo ta dwe pran Zedò kòm pi gwo kreten k genyen. Kòm chèf polis. Tou pre a. Paske misye ta pi gwo kreten k genyen. Paske yon antèn ta ka di l sa. Hein? An tèm dentelijans. An tèm dentelijans, l di misye yon kreten li ye. Zedò se yon kreten. L di si Anèl te ka al dòmi lakay mwen pou w pa ka arete l, ou se yon kreten. Sa fè sans yon ti jan. Ou se yon kreten. Kreten. Ou ban m 2 pousan. Fanmi m ap gade pou sa m fè nan lavi m. Gras a Delva, ti blada 18 pousan. A 2 pousan li la. Misye retounen machan Desalin. Misye depite machan monchè. Se nèg machan Desalin. Kounye a ban m mande w. M pral retounen sou ankèt la. Li menm. Ah, ban m di w yon bagay, ou tou di m, fò m tou di, ban m tou pale a senatè yo wi. Paske y ap chache son. Mwen m ta renmen misye gen son tou. Lè Anèl, m ap tou di misye, m ap tou fè peyi a konn sa. Relasyon ta chanje, men yo chache relasyon a misye. Paske mwen menm, senatè Youri. Non, non, senatè Youri gen relasyon ak kiyès? Chache relasyon a misye, paske lè misye retounen, misye pale avè m an desanm. Mesye, m bay Gisèle dwa sa menm, pou yo pran vwa m k ap pale avèk senatè Youri. Kote Youri ap di m konsa ke, bagay sa fò n gen kontwòl Anèl, li vini nan zòn nan. Kote misye kite manje bagay nan 64 la, chache spageti bagay. Anpil pwoblèm wi. N ap ret sou. Kòman nèg, m panse ke entèlijans mwen te ka marye avèk konesans senatè Youri, ki te ka ede Latibonit. E ki te ka ede peyi an. Men m vin reyalize avèk le tan ke misye t ap chache yon esklav. Gen 10 milyon de goud ki se fon depatmanto, ke tout moun konnen ke gen de senatè ki gen je sou li. Fon komino li ye, prèske. Fon depatmanto. Ah, ok. Sa di chak fon komino se pou depite yo. E nou menm senatè yo, chak senatè gen 10 milyon. Fasilite konvèsasyon ant prezidan Jovenel Moïse e Anèl Joseph. E Anèl Joseph. Sa pral nan tribinal. Youri m tande k t ap pale, ki di konsa ke se nan telefòn mwen ke prezidan konn pale avèk Anèl. Ki fo. Fo. Manti misye ap fè. Kòm misye pale de 5. 5 milyon, m ap di misye tou, gen 5 milyon ke misye te gen an desanm nan tou, ke sou òganizasyon ke li te pran 5 milyon an, li konnen m konnen. 5 milyon ke li te pran sou òganizasyon sou peyi an, sou Gonayiv, l ap pale de koripsyon. Ke òganizasyon te pran l te mete, te ba l yon chèk, mete l sou konpayi l lan. M pral nan, misye mèt rele m, m pral nan tribinal avè l. Pou yo te fè kisa ak kòb sa a? Misye konn sa l te fè avè l. Nan kiyès li te bay kòb sa a? Kòb peyi a misye pran. Nan ki kote ke li soti? Nan ministè de la kilti misye pran kòb la. Misye pran kòb peyi a epi li mete, li epi òganizasyon bay yon chèk mete l sou konpayi sekirite l la. E bagay la gate, m pral lwen wi. Challenge an pral tande m wi. Paske m kòmanse bay tèt mwen. M ap bay li nèt. Ok. M byen kontan w la. M pral vin sou Petro Caribe a tou wi. Wi. Sa m te depite. Fò yo wè. Nan plent lan, m ap ankouraje yo. Pandan nèg ap pale de Petro Caribe, pandan nèg ap pale de koripsyon anndan peyi an, fò yo wè tou, nou pral wè kote nèg politik yo fè kòb anndan Petro Caribe a. M pa ka rete konsa, kòmsi moun ap lapide m menn pou m pa pale. Fò moun yo konprann pwoblèm mwen. Se esklav m pa ye. Ban m di w enfòmasyon ki sikile tou otou de kesyon an. Èske se vre ke ou te fè tantativ pou te mande moun yo achte kay yo a? Mezanmi. Vwazen w yo. A ki kòb? Non, m pa konnen, se yon kesyon m poze w. Non, mwen menm, podyab mwen. Fanm nan tou evakye l. Ki pwoblèm pou fanm pou gen avèk senatè Senatus? Paske m se yon ti flannè. E misye ap pale de lafanmi tout tan. Lafanmi, se senatè lafanmi. Misye marye, li gen madanm. Epi misye chita nan Petyonvil la nan otèl la ki pa gen non an. Epi misye ap kriye pou yon fanm. Misye pale de lafanmi tout tan, pwòpwè se lafanmi. Epi kòm se lafanmi, lafanmi, madanm misye, misye marye. Ok, bon la. Mesye, eben, e sa k fè m pa fyè a. Senatè Delva se yon jèn ke mwen panse si gen yon moun kòm jèn ki ede senatè Delva, li se mwen. Paske tout lwa ke senatè a ap ekri, Se mwen ki di senatè a, ebyen, fò w fè yon jès. M pa ka pwopoze yon ventèn de lwa pou w pa pwopoze. M ekri l pou li. Se tout sa l ap fè, m patisipe ladan yo. Pou ke kòm jèn, li te avanse. Lè l te kandida Latibonit, pyès moun pa t dakò. Gen anpil nèg Latibonit ki t ap di li pa t entèlektyèl, li te tout bagay. M di non. Si senatè a, li menm, li vle pran donètete, si li gen konsyans sosyal, li ka avanse. E se mwen ki te kanpe. Donk jodi a, lè gen yon jèn ki nan batay, li gen dwa pa yon gwo entèlektyèl, senatè Latortue kanpe. E lè l fin senatè, mwen kanpe pou m fè lwa avè l, pou m ekri yo, pou m korije yo. E m pa pran okenn dwa lan yo, m ba li yo pou l prezante yo. Ekri lwa pou li sou kilti, ekri lwa, korije lwa pou li sou lòt bagay. Se mwen ki toujou fin dekouvri l ladan l. Donk depi lè sa a, egzekitif la ap itilize de moun. Keseswa de moun ki rantre avè l nan banditis, keseswa de moun ki rantre avè l nan lòbèy, pou yo chite. Men anyen, anyen p ap fè nou rekile.